Best. Ou pa renmen m tout bon? Èske m renmen w tout bon? Wi. Ou seryez la? Kòman sa, w ap mande m si m seryez la? Ou pa konprann kesyon an? Men, m pa wè poukisa pou oblije poze m yon kesyon konsa. Paske li tou reyèl menm. Waw. Men m pa vle apre sa pou w al fè m kriye epi. Fè m kriye? Sa vle di ou pa kwè si m renmen w tout bon vre? Ou konble pwofil mwen menm. Sa vle di Best. Se mwen menm la wi. Franchman, ki pawòl w ap di mwen la? M pa vle aprè pou w al. Sa vle di ret nan lespri w ke m ap twonpe w, pa vre? Men non, m pa di sa. Tande, se jis yon mit ke w mete nan lespri w, ki pa reyèl, e sa p ap janm rive. M pwomèt ou, m p ap janm twonpe w, kèlkeswa. Lanmou m se pou ou sèl. E menm si ou ta mouri, w ap toujou nan kè m, Deira. E m pwomèt ou, menm jan yo konn di, nan lanmò, si tout fwa ta gen yon lòt vi, ou se sèl fi ke m ap chwazi pou m viv nan lòt mond ke nou prale a. Waw! Ou fè kè m bèl. Franchman. E m pa wè ki mo m pral di pou ou. Oh my goodness. Deira, je t'aime. Aprè ou, p ap gen lòt ankò. Talè, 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 talè. Deira, ou p ap ka rete non. Talè, m pa konprann sa w di non. M prese, m prese, m p ap ka rete. M gen yon randevou avèk yon moun nan lè sa a, m prese anpil, m ap vin chèche, m p ap ka rete. Talè, a ki moun ou gen randevou sa a? Oh, yon reyinyon avèk yon moun, ou pa p konn moun nan. Menm lè m ta eksplike w, ou p ap wè kiyès. M p ap ka rete, m ale. Ah bon? Bebe, m mèt ale? Ban mwen tounen tou. Kijan Bessinky ezite, li di m li pral nan yon reyinyon. Ou kwè se yon reyinyon li pral ye? Deira, met fanm sou ou tande. Pran tèt ou. Fò m al swiv kote yo di tifi a. Sa vle di, tan dat ou mete m kanpe la, ou pa eksplike m anyen, menm eskiz ou pa di menm. Sa vle di, fache ou gentan fache la? Se te mwen ki t ap fache? Se pa fòt mwen. Fòt kiyès Bessinky? Se jis yon bagay m t al fè, epi nan moman pou m te fè l la, m pa gentan fin fè l, epi ki fè m rive la anreta konsa. Men bagay sa pran tan, papa. Ok, ok. Ann bay sa. Sa va? Wi, sa va. Se a 2 la Bessinky te gen randevou ki fè li di m konsa l gen randevou enpòtan an. Gason humm. Dora, kisa Bessinky ye pou ou? Oh, mennaj mwen pou sa kesyon sa a? Ou seryez a sa w ap di an? Oh, kòman si m seryez menm? Bessinky se mennaj mwen wi. Oh, Oh, mennaj ou? Pibèsen ki di mwen e sèl mwen l genyen. Hey! Mezi! Sa m t ap chache a nou jwenn li mezanmi. An verite m poko kwè w Deira. An, Bèsen ki mennaj ou li ye? Hey! Pitit, m pa ka konprann sa. Sa vle di ke Bèsen ki ansanm avè w, li ansanm avè m tou. Waw! Mesye! Bèsen ki sa bay manti? Li di e sèl mwen li genyen, li pa gen lòt moun apre mwen. Gason se chen wi, si Bèsen ka banm manti sa, pa gen moun li pap bay manti ankò Deira. Sa vle di la, Bèsen ki panse l ka vin jwe a santiman moun pa vre? Enben si w wè sa cheri, nou zanmi depi lontan, nou pap ka kraze amitye nou. N ap fè Bèsen kite vagabon kounyè a la, oke? Enben, kisa w fè? Ou pa dakò sa m di a? Oh, pa dakò? Dat nou zanmi, Bèsen li ka vin kraze amitye mwen menm avè w? Li pa t ap jwenn sa cheri. Pou wè Bèsen ki panse pral kraze amitye mwen menm ansanm avè w? Hey! E ri m ri pou Bèsen ki cheri. Ebyen, kisa n ap fè nan ka sa? Ban m di w, n ap plase yon randevou, epi m ap rele l, m ap di l konsa ke mwen bezwen l tèl kote. Wi, fò n ekri sa vakabon nan tèt li, pou n fè misye kite vakabon. Ebyen, pa gen pwoblèm. Dora, konn sa w pral fè pou mwen la? W ap kache. Kou misye vini, m ap pale ansanm avè l byen rèd, epi ou menm w ap w ap vini. Apre sa, pou m fè sa vagabon sa nan tèt li. Sa w panse? Ok cheri, kote m ta kache? Ah, chache yon kote pou kache non men. Ok, m pral kache la. Mwen menm Deira wi, pou m ta bay ti bèsenki jwe a santiman m, hey! Enben, sa m ye la, m ta kite jwe a santiman m. Mwen tou tande bèsenki, relax. Ou serye la pa vre? Ah cheri, e pa fòt mwen, m te pran ti reta, e sa k fè m poko ka vini. Sa vle di ou pa janm p ap fache sou mwen? Ou menm ou pa t ap fache tou? Ah baby, padone papi, silvouplè. Ou padone m? Ah cheri, poukisa w ap gade m konsa? Sa vle di ou pa padone m? Kòman ou pral fè m padone w la? Kisa w vle fè? Vini! E pa fè w te bezwen fè? Vin fè la nou fè. Poukisa w oblije fè la? Ou asasen pou pèsonn. Nono, gade yon sezisman! Se pa sa w te mete pou m fè?